gens-là ont de l'humour, ils ont toujours le mot qu'il faut. Avec eux, pas de détour, ils connaissent tous mes défauts. Ces gens-là, ils ont du cœur. Oui, madame, si vous saviez combien ils ont essuyé mes pleurs et enterré mes chagrins. C'est la vie qui veut ça. Bon, ann bale. E kisa w lage m pou m fè menm? Èske se kay ou lage pou m kase osinon vòlè pou m mache vòlè nan peyi a? Bon, w pral mouri, w ap di m ap trèt ou. Dènye fwa m ap trèt ou, wi. M ap chwazi ban nou nan kòb la pou n kapab delivre m nan sitiyasyon m ye a, paske m pa santi m alèz. Ou gen de chwa, swa m tiye w oubyen w pale m kote kòb la ye. Hey chéri, a ki jan de moun ou zanmi sa oh kòman mesye sa ye konsa? Yo papa, si t ak zam mwen pou m t anlè a, di s ak zam mwen pou m te m gen kontwòl ti la wi frè, m pa gen kontwòl bagay yo menm non frè. Ou konnen menn, pou n ba yo kòman ye menn, ya konsa menn. Kèt. Nan moman m pou kò m. M pa wè Morvens, m pa janm rankontre avèk Sabine, moun sa yo lage m pou kò m. Yon ti dam m te rankontre avèl ki se Alexandra, mwen fin gen bon randevou ansanm avè l, m rete konsa, m pa janm wè l. Marjorie ankò, nou te konn fè rankont, m pa janm ka wè Marjorie. M pa ka konprann. M pa ka konprann kòman m fè sèl konsa m santi m raz nan moman. Humm. M ta rele Morvens bon. M wè l pa reponn mwen antouka. M reziye m pou kò m m ap pran l konsa. Bagay yo se konsa l ye. Yon lè l cho, yon lè l frèt. M ap distrè m pou kò m la mwen menm. Sè Wadeline kòman w ye? Kisa Frantz? Sa w fè la menm? Ah m poze m la mwen m pap fè anyen. M fon ti sòti deyò. Oh e kòman tout moun lòt moun yo ye menm? Ah moun yo anfòm men pou mwen ou konnen nan moman m raz m pou kò m bon ou konnen se sèl Morvens m genyen li lage m pou kò m m prèske nan nenpòt 3 mwa epi m pa janm ka rankontre ansanm avèk Morvens malgre m al lakay li m jwenn madanm li m pale avè l anyen anplis m wè bagay yo tèlman dwòl pou mwen. Yon ti dam m te rankontre ansanm avè l ki t ap pale m de Morvens. Bon, m rete konsa m pa janm rankontre l. Ou konnen nan moman tout moun gen foli pati. M panse l ka pati. E ou sa w fè de bon menm? Bon, m la, m ap gade. Tèt chaje. Dat mwen avè w nou pa rankontre. Ah, sa fè lontan, lontan wi. Ou pa t isit non. Bon, ou konnen, nèg te fè yon ti pati, pandan l tounen ankò. Ou pa bezwen di m frè m. Ah Frantz, sa fè lontan nou pa rankontre. Ah, ou konnen. Detanzantan lè m rankontre Marjorie m toujou ap mande l pou ou, li di l pa la fwa nan telefòn, men nou pa janm ka rankontre ankò, sa fè plizyè semèn mwen menm avè Marjorie nou pa rankontre. Men l te di m ou te gen pou vini. Bon, ou konnen, peyi a se pa nou, nou ka ale yon kote yon lè, fò nou retounen, paske fò nou tounen nan peyi nou. Antouka jan w di l la se konsa vrèman, paske m wè nan moman tout moun se foli pati, foli pati. Ou konnen lè w se jèn, ou oblije al gade kèk kote, al wè dè egzanp, epi lè konsa ou p ap chagren lè w chita pou kont ou, pou jwenn de moun pou bay ti blag. Di m kòman tout fanmi lan ye menm, di m non. Oparavan, li te bon pou mwen, m pa ka kache di sa. Li te sipòte m de tout fason, nan tout sa m t ap gen bezwen, li te konn sipòte m. Men aprè Morvens fin rankontre avè yon limenna zèl vèt, a, anfen, li bliye m, li bliye m si m te egziste, wi. Se sè l ou ye, li pa dwe fè l konsa. Bon, se ou k rete, nou de a k ret nan fanmi lan, yon sè, yon frè. Li pa dwe fè l konsa, li te sipoze w kenbe w, kontinye w lekòl ou, menm jan manman w te ap fè l lan. Bon, m pa fin pran l an fot paske limena sa yo depi w wè yo rankontre yon pitit moun yo fin pran l kote yo mare l la, frè m li pa osi fasil pou w jwenn yo, pou fanmiy lan jwenn yo. Jan m wè limena sa se fè gwo cheve, gwo alonj, epi chak longè grif li tankou se malfini, ou panse li menm li ta pral ba Morvens tan pou mwen? Anfen. Men se sou kont li w ye, li te sipoze kenbe w, pran reskonsablite l. Antouka, mwen m byen kontan m rankontre w la, paske m gen lontan m pa sòti, ou konnen m pou kò m mwen sèl mwen. Ebyen m kontan wè w wi. Mwen menm tou. A la pwochèn fwa n ap rankontre ankò. A byen ok. Sa va. Dakò. Ou gen 2 chwa, swa m tiye w oubyen w pale m kote kòb la ye. Bon mezanmi, tann dat nan maltrete m la, si m te gen lajan m pa t ap gentan ban li lontan? Se vle di se mizè m renmen konsa? Si m te gen kòb m t ap gentan ban li lontan paske nan maltrete m anpil. Nan maltrete m anpil la. Bon menm kò m pa ka sipòte. Tèlman nou kraze m. Nou kraze m nou maltrete m pou granmesi. San m pa gen anyen. Si m te gen rapid m t ap gentan ban nou yon fwa, yon fwa m t ap gentan ban nou. Men m pa gen anyen. Fè djòlò la. M oblije rete. Lanmò oubyen la pou bay lajan, sa w pi pito? Bon, kòm m pa gen lajan, se lanmò nou ka ban mwen paske nou p ap kwè, nou p ap konprann mwen. Si nou t ap konprann mwen, nou te lese m, nou t ap delivre m lontan. Men m ap soufri lontan. Mezanmi mon Dye m ap soufri wi, ban m yon chans non silteplè, ban m yon chans non. Pou inosan wi nou chwazi mete m nan eta m ye a la. Ces gens-là ont de l'humour, ils ont toujours le mot qu'il faut. Avec eux, pas de détour, ils connaissent tous mes défauts. Ces gens-là, ils ont du cœur. Oui, madame, si vous saviez combien ils ont essuyé mes pleurs et enterré mes chagrins. C'est la vie qui veut ça. Le destin, madame, je ne vous mens pas. C'est la vie qui veut ça. Les amis, madame, on ne les choisit pas. Ou menm sèm m ka pale avè w alèz men Morvens non. Oh, kisa w gen avè l la menm? Oh, pou tann dat sa Morvens fè kòmsi m te mouri, li bliye si m te egziste epi konsa menm pou m ta gen pou m ta reponn Morvens menm avè yon bèl lè. Poko, m poko konprann sista. Pale pi klè. Sa vle di, ou pa janm wè Marvens? M pa janm rankontre a Morvens. Ou ka eksplike m Marvens? Ah ou pa bezwen pale sista, m te byen bezwen w, vini m pale w. Sa vin tann mwen. Sa vin tann ou konsa menm? Tann mwen pa. M ap jwenn avè w wi. Kounye a pou m pa konprann sa ke y ap pale an, li pran Wadlin li sòti ansanm avè l l al pale ansanm avè l pou m pa konnen. Bon men l gentan pale la, li gentan ban m prèv lan, sa vle di l pa t janm wè ansanm avèk. E kisa w lage m pou m fè menm? Èske se kay ou lage pou m kase osinon vòlè pou m mache vòlè nan peyi a? Ou m pa janm rankontre w m al lakay ou malgre madanm ou di m m t al lakay ou pa janm arive pou al gade m anba ti tonèl kote w te mete m nan ou pa janm fè yon kout pye pou w rive la. Kòmsi manman ti zèl vèt sa lavolay sa ki fè w bliye m? E pa vre? Antouka kòm se nou 2 a manman ki te nan fanmiy lan, konsa ou reyaji konsa ou gade. Antouka m pa gen pwoblèm non, m ap pran kouyon m pou m mache nan lari a pou m mande charite sou kont ou. Ou gen rezon. Ou vrèman vre, paske se nou 2 a manman nou mouri kite nan fanmiy lan, m te sipoze ay wè w chak jou vre. Men malgre sa m toujou ap ba Sabine manti di m al wè w. Bon e aprè sa kòman w ye menm di m non? Antouka m la jan w lage m nan. M la. Ou lage m pou m mande charite ekri m wi m ap pran pou m met nan lari an. Moun ki vle a met nan men m. Demen apremidi m ap pral wè w. Antouka kòm ou di m aksepte, m pa gen pwoblèm avè w. E menm ke ou pa ta al lakay la sa p ap fè m gen pwoblèm ansanm avè w paske ou te deja fè l. Ak Jezi m pa mouri m ap viv toujou antouka si w vle ou mèt al wè m ou pa vle tou men wa sonje Se nou de a manman te kite. E ti zèlvèt sa m ap gade fanm grimèl chode wouj sa. Li pa t ka fè w ou nye m konsa. Pa fè m sa mouchè, kouman w a fè di konsa ou poko janm gen kontwòl a moun yo, pa fè m sa papa, m a moute ak zam an mou fè. Paske m vle gen kontwòl peyi a frè, m vle gen kontwòl dil la, dil la pou se nan men m li ye frè. Enben oke men, enben m pral moute la frè, m pral moute papa. Tchaw tchaw. Nèg yo pran bòdè pou makak mesye. On dil nan peyi a a fè va e vyen, nèg yo ap vin pale m koze. Pa nan bouda nèg yo anlè a la frè m. Gon bèy kap pale la, ou menm avèk Marvens, nou chak di m yon pawòl, m pa konn kisa pou m kwè. Ok, m ka konprann sa. Mwen menm avè Marvens, nou se yon sèl fanmi, menm pè, menm mè. Men, fèt atansyon, Marvens se Marvens, Wadeline se Wadeline. Pa fòseman si Marvens ba w manti epi Wadeline pral ba w manti tou non. Sa k pou di m, paske nou sòti nan menm sentye, nou sòti menm kote, nou gen menm san, byen ke tout moun pa gen menm panse, men sa ka rive. Nou te kite m kanpe la, nou t al pale. Sa n ap fè, n ap tire miche? A men, ou konnen patwon an pa la, dosye a se nan men nou li ye. Se nou k pral jere kòb la. N ap maltrete miche pou miche ban nou kòb la menn. Lè nou, lè miche wè nou mete l twa ka mò, l ap pale kot kòb la ye. Paske kòb la la. Nou tounen sou ou wi, bòs. Mezanmi, konprann mwen non. Ou pale kou kòb la ye? Konprann mwen, si m te gen kòb m t ap ban nou kòb la lontan, m pa gen kòb. Fò n ka konprann mwen. Nou pa wè nan ki eta m mete? Èske nou pa wè nan ki eta m mete m? Aji konsyans nou non. Si m te gen kòb m t ap gentan ban nou lontan. Kiyès ki ta renmen nan pozisyon m ye a la? Ou fè m pale la twòp. Epi bon, nou mèt fè sa n ap fè avè m nan. Sa nou vle nou fè avè m, an nou fè avè m paske m pa gen kòb. Nenpòt sa nou vle nou mèt fè avè m. Nenpòt sa nou vle nou fè avè m. Bon gade nou mete m nan eta nou vle. E nou chèf nou tout nou fè tout afè m nan. A gen la menm. Sa ka fèt frè m? Sa k cho menm. Ki kote w ap rive la menm? A, yo frè m, on motherfucker ki blo m anlè a la, ki dwe m on kòb la, m pral chèche nan men l. Wè depi m pa jwenn li, m ap ple tèt miche a bal. Ou deja konn Master G ki nèg ki ye. Wouj gen lè w s bagay wi menn. Ou deja konn mwen ki nèg m ye frè m. M ap ple tèt la bal, anben m kite nou la wi frè m. Pa fè sa non menn. Veye kò w menn, pa nan diskisyon non frè m. Bon konnen, veye kò w tou frè m. Hey chéri, a ki jan de moun ou zanmi sa oh kòman mesye sa ye konsa? Woy m pa renmen mòd zanmi sa yo pou ou non men mwen zye mesye an wouj tankou je kòman m ta di sa menm m pa vle jan de zanmi sa yo pou ou non. Non, menm kote m leve ak misye depi nou ti piti nou leve nan. Ou ka leve menm kote ansanm avèk moun nan sèt men sa pa vle di pou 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 tout kote moun nan ye fò w la, ou konnen yo toujou di w konsa, e depi yon grenn zoranj pouri nan yon panye, l ap pouri tout rès yo. Sa vle di sa vle di sa ke w frekante se li w ye. Sa va, ann ale cheri. Tèt ou m poko eklate la. Chak jou aji konsyans nou. Aji konsyans nou mezanmi. Si m te gen lajan mezanmi ou konnen eta n mete m la menm menm m pa ka sipòte menm. Konsyans kisa? Fèmen bouch ou la. Ou pa wè ki moun ki la? Oh! Rachel, ou menm ki fè m travay sa? Jan m te fè w konfyans, m mete w chita nan bon ti manmit m di w tout bagay nan plan men w paske m fè w konfyans. Kounye a se ou menm ki oblije trèt mwen nan eta sa. Bon ou pral mouri wap di map trèt ou dènye fwa map trèt ou wi. Ou bliye si w te di m ou te gon kòb ou pral sonje kay ou bliye. Ebyen ok medam, kòm mwen mete nou pozisyon ki pa nòmal, pwoblèm ki genyen map chwazi ban nou nan kòb la pou nou kapab delibere m nan sans m ye a, paske m pa santi m alèz. Wap ban nou nan kòb la, se tout kòb la pou w ban nou, apre sa si se pa sa,